from Philippines. Tonight, my husband will teach me how to speak Creole. It's my first time here. Dear, yeah, yeah, se ke nou ka tande sa madanm mwen di la. Li menm li son Filipin, non li se Cherry Soriano, li vle aprann kreyòl. Mari l pral montre kòman pou l pale kreyòl la, wi. Pa vre? Ok. Nou pral kòmanse avèk premye etap la ki se prezantasyon. Nou pral montre l kòman pou l prezante an kreyòl. Paske nou se Ayisyen, si nou gen yon lòt nasyon nan men nou, nou sipoze montre l kòman pou l pale kreyòl, kòman pou l ka defann li, tou senpleman. Ok. What is your name? Cherry Soriano. Ok. Non li se Cherry Soriano. Non mwen se. Non mwen se. Cherry. Cherry Soriano. Ah, my girl is a, my wife is a clever one. And where do you from? From Philippines. Ki kote ou soti? Ki tou? Ki kote? Ki kote? Ou soti? Ou soti. Ki kote ou soti? Ki tou? Ki kote? Ki kote? Ou soti? Ou soti. Mwen soti. Mwen soti. Filipin. Filipin. Mwen soti. Mwen soti. Filipin. Filipin. Non mwen se. Non mwen se. Cherry Soriano. Cherry Soriano. Mwen soti. Mwen soti. Filipin. Filipin. How old are you? 33 years old. Li genyen 33 an. Li genyen 30. 33 an. 33 an. Mwen genyen. Mwen genyen. Mwen genyen. Mwen genyen. 33 an. Yeah, but don't keep laughing in the video because you got a lot of fun we will see, right? As you know, our channel will go up and then we'll start. It's difficult. No, it's not difficult. Creole is easy, right? No. And Mwen se Cherry, mwen soti Filipin, mwen genyen 33 an. Where are you living now? I'm living in Santiago, Ki kote ou, Chile. ki kote w ap viv nan moman sa la? Ki kote Ki kote w ap viv w ap viv nan moman sa la? Nan Nan moman nan moman sa la. Nan moman Ki kote sa la. Ki kote w ap viv w ap viv nan moman sa la? Nan moman sa la. Mwen ap viv Chili. What? Mwen Mwen ap viv ap viv Chile. Chili. Chile. Mwen Mwen ap viv Chile. Chili. Non mwen se Non mwen se Cherry. Cherry. Mwen abite Mwen abite Santiago, Santiago, Chili. Chile. Mwen se yon Mwen se yon Filipin. Filipin. Mwen Mwen genyen genyen 33 an. 33 an. 33 an. Ok, ok, si nou ta bezwen konnen plis, al abòne avèk channel la ki se Ti Eddy Melvin Valcourt, pou nou ka jwenn plis videyo funny avèk, pou nou kapab kontinye pwosesis de aprantisaj la. E how do you feel for the first time that we just make the video? I feel happy. Mercy.